Depan de lè w ap gade videyo an. Ankò nou swete ou byenvni sou chanèl lan Papi Toublan. Alò se toujou zanmi ou Fonbrun Norvelien. Alò nan videyo sa nou pral prezante ou kòman yon paran li menm li kapab koz yon timoun echwe san ke li menm li pa teni kont de sa. Alò nou ka santi li enpe bizar pou ke nou di yon paran patisipe nan echèk yon pitit paske pèsonèlman nou kapab konprann ke chak paran li t ap toujou vle pou ke pitit li, li menm li reyisi nan lavi. Men anpil fwa, etan ke paran, ou kapab patisipe nan echèk timoun nan san ke ou pa teni kont. Alò trè souvan sa fèt pa inyorans, oke, men gen kèk bagay ke ou sipoze konnen etan ke paran. Alò, e jodi a mwen ap chita sou yon eleman, tèm sa se yon tèm ki vrèman vast, ki se la formation sexuelle des enfants. Sa vle di fòmasyon seksyèl timoun yo. Mentenan ki vrèman neglije nan fanmiy yo, se de tèm sa ke nou ap pale jodi a, ki kapab pèmèt aske, e trè souvan, paran an li menm, patisipe nan echèk timoun nan san li pa teni kont de sa. Ok? Anpil fwa ou gen dwa konprann ke w ap konstwi timoun nan pou la réussite, mentenan ou konvèje l vè lechèk. Sa pral depan de kijan, kòman ou fè travay lan. Alò lè ou gen yon timoun k ap grandi, ki nòmalman pral franchi dè etap nan lavi li, dè etap ke ou menm ou te franchi etanke paran, ke yon lòt te franchi etanke paran, ke yon lòt franchi tou ki poko paran. Mentenan, yon etap ke l pa t janm konnen ki t ap rive l, ke l pa t janm konnen nòmalman, e li pa t janm atann avèk sa. Pa egzanp, nou pral antre nan, pa egzanp, etap de la pibète, oubyen etap kote ke timoun sa a li menm, li fòme. So, si nou pran egzanp pou medam yo, etap kote ke demwazèl lan, li menm li pa t konnen, epi l pral wè ti san, ou konprann, li pral wè ti san k ap vide sou li, so, k ap vide nan kilòt li, etsetera, yon bagay ke l pa t konnen. Mentenan ki kapab rann aske timoun sa a, alò, sa k ap koze nòmalman de lòt aspè lakay timoun sa a. So, lè l wè gen yon ansanm de bagay ki ap manifeste swa lakay li epi li pa t abitye genyen l e li pa t janm konnen l e tande l kèlkepa. Oubyen li gen dwa te konn tande l tou, men l pa konnen l. Alò, e sa kapab koze de pwoblèm sitou lakay timoun nan. Mentenan, paran an pèsonèlman li gen pou devwa depi avan menm sa rive pou ke li kòmanse pale avèk timoun nan. Alò an reyalite, nou souvan neglije sa, paske sa li menm li antre nan kad fòmasyon seksyèl timoun nan. Sa vle di, fòk ou kòmanse pale avèk timoun nan depi avan menm laj sa a li menm li rive. Pa egzanp, nou gen, konn gen timoun ki fòme a 12 an. Apati de 12 an, 12, 13, 14 an, ou jwenn gen timoun ki fòme. Alò sa pral depan de kondisyon de vi timoun sa a sitou. Oke, oubyen devlopman ògàn alò timoun sa a. Oke? Sa vle di sa ka rive li rive e atenn etap pibète li nan nivo sa yo, nan nivo laj sa yo. Mentenan, paran an pèsonèlman li genyen yon responsabilite depi avan pou l kòmanse pale timoun nan de etap sa ke l pral franchi nan vi l. Non sèlman w pral pale li de etap sa ki pral franchi nan vi l, anpil fwa nou konsantre nou pou nou bay timoun yo ansanm de presyon. M ta nan do nan renmen, ou ta nan ti gason, sa vle di, m p ap peye lekòl pou ou, m ap mete w deyò nan kay mwen. So, sa yo, nou menm pèsonèlman nou konsidere yo kòm presyon ke ou bay timoun nan. Paske timoun nan li menm li vrèman kirye, gen yon ansanm de bagay ke ou di l, alò ou di l yo konsa, alò li menm pèsonèlman li pral chèche konnen pou l konnen kisa yo ye. Paske, timoun nan pèsonèlman li gen yon ansanm de kesyon ke li pral kòmanse pa poze tèt li. E se si li ka menm rive poze w etanke paran. E manman oubyen papa, kòman m fè fèt? Kòman m fè fèt? Men mentenan lè yon ansanm de kesyon konsa yo menm yo rive sou ou, ou pral antre nan lojik pou bay timoun nan manti. Men non, ki pa vre. Lè sa a ou oblije bay timoun nan verite. Ou oblije pale avèk timoun nan pou montre l men kijan mwen menm avèk manman w nou te fèt. Fòk ou montre timoun nan, fòk ou pale avèk timoun nan de sèks yo. Pa egzanp, lè nou pale de sèks, pou montre l kòman akoupleman an li menm li rive fèt, se yon mal avèk yon femèl, so yon fi, yon gason ki kapab rive jwenn ansanm, oke, pa relasyon seksyèl oubyen nan fè bagay pou ke yo vin fè w jodi an. Kòmanse alabaz pou di timoun nan e tout reyalite sa yo. Montre timoun nan sèks li. Li menm li se ti gason, e lòt ti sè l la se tifi, men kisa ki karakterize l kòm tifi ak ti gason, w ap gade, w ap wè, yo pa menm. Sa vle di ògàn, alò, seksyèl yo, yo pa menm. Ou gen yon ti peni, ou gen yon peni oubyen ou gen yon kòk, demwazèl la li menm li gen yon bouboun, mentenan, èske w konprann? Paske fòk nou di timoun nan reyalite yo. Sa yo yo idantifye nou. Se lòske, ou konprann, alò fòk nou antre nan lojik yo tou. Paske gen de sekrè ou pa oblije fè timoun nan yo, paske lè w fè timoun nan sekrè sa yo, li pral chèche l lakay yon lòt moun. E lòske li jwenn li lakay yon lòt moun, li pral retire w pou koupab, sa vle di pou egoyis, ok, li pral retire w pou egoyis, sa vle di gen yon ansanm de bagay ki tèlman bon pou ou, ok, ou pa vle l konnen yo, bagay sa yo. Men non, pa kite kòmsi ou rive nan etap egoyis lan nan lespri timoun nan. Mentenan se ou k pou fè l alabaz. Mentenan, fè l alabaz, pa egzanp, ou pral montre timoun nan, e ou pral montre timoun nan enpòtans seksyalite an, enpòtans fè bagay. Alò, lè nou pale de sèks, mentenan, lè nou pale de seksyalite, nou pa pale sèlman de fè bagay. Paske, an gwo, nou toujou konsidere seksyalite a kòm fè bagay. Men non, seksyalite pa sèlman fè bagay. Men, mwen ap pale an gwo, ok, mwen ap pale an gwo, men mentenan mwen antre an plizyè aspè nan sa m ap di an. Men mentenan, pale de fè bagay. Fè bagay la li menm, li se yon ka patikilye sitou nan vi seksyèl la. Ok? Men mentenan, nou di ke ou pral montre timoun nan, ou dwe montre timoun nan reyalite an. Sa vle di kijan ou te pase pou rive fè l. E lè sa timoun nan li menm li pral konnen men kijan papa m, men kijan manman m te rive fè m. Epi ou pral montre timoun nan men nan ki kondisyon l dwe fè l. Men ki lè li dwe fè l, men a ki laj. E se si, si l fè l a laj sa a, men kisa ki ka rive sou lavi l. Èske w la? Alò, si toutfwa ou ta fè l a 12 an, 13 an, 14 an, 15 an, 16 an, 17 an, men kisa ki ka rive? Alò, lè sa a, ou pral atenn, ou ka rive non sèlman, ou ka rive non sèlman enfekte pa de maladi seksyèlman transmisib oubyen de enfeksyon seksyèlman transmisib, ou kapab tou ansent avan lè w, avan laj ou, sa yo rele gwosès prekòs la oubyen gwosès prematire, san ke ou pa gen okenn matirite seksyèl. E se si sa kapab pwovoke lòt dega lakay ou lòske ògàn ou yo dabò yo potko prè pou e pote yon bebe. Sa vle di, se vrèman enpòtan. Epi, fòk ou montre timoun nan tou enpòtans fè bagay la. Paske se pa sèlman montre timoun nan move kote a nan fè bagay. Paske fè bagay li menm li gen bon kote. Paske si ou menm ou chwazi ap viv avèk yon fanm, so ou chwazi nou te renmen, nou fiyanse, nou marye, mentenan nou gen timoun, nou fòme yon fanmi, se paske nou jwenn yon bagay nan fè bagay. Se paske nou fè bagay la bon. E si ou kontinye kouche avèk madanm ou mèt la, se paske fè bagay la li gen yon bon kote. Mentenan fòk ou montre timoun nan bon kote fè bagay la. Sa vle di, men ni, men bonte fè bagay la. Ou konprann? Men bonte fè bagay la. Men mentenan, pou ke fè bagay la li menm li devni bon, fòk aske ou respekte tèl limit. Swa, m pa konnen kòman ou pral fòme timoun ou an, men mentenan fòk ou di timoun nan fòk ou tann laj mati ou, ou tann laj, ou konprann, pou fè timoun ou, ou ka fè bagay. Ok? Fòk ou tann laj ou ka fè bagay. Fòk ou tann ou gen yon kapasite sosyal. Fòk ou tann ou gen yon kapasite ekonomik. Fòk ou tann ou gen yon kapasite santimantal. Yon kapasite fizik. Sa yo menm yo enpòtan. Men ki lè ou ka antre ladan l. E mentenan si toutfwa ou fè l kounye a, men kisa li kapab poze kòm dega nan lavi w. So, e ou kapab pran dè egzanp ki konkrè, paske ti, ban m di nou. E jan w leve timoun nan. Pa egzanp, lè w gen yon timoun mèt la, yon timoun 15 an, yon timoun 12, 13, 14 an, 15 an k ap fè timoun, ou jwenn se timoun k ap leve timoun. Alò, men non, sa se vrèman biza. Timoun ap leve timoun. Mentenan, m ap montre timoun nan, men kisa li menm, men ki lè li dwe antre nan reyalite sa yo jis pou ke li antre nan vi seksyèl la. 12 an, 13 an, 14 an, 16 an, 17 an, etsetera. Sa vle di sa yo se de laj kote ke timoun nan pèsonèlman, li pa, li, so, in fwa ke li antre nan vi seksyèl, li ekspoze avèk danje, avèk malè. E se sa ki pral koz jenès nou an, nou gen yon jenès ki deprave. Se sa k fè nou pral koz nou gen yon peyi mèt la ki chita sou la, ou pral gen yon peyi kote ke mèt la, ou jwenn delenkans jivenil lan mèt la, li vrèman fè pwa, li vrèman ap evolye. Paske nou gen anpil timoun ki fè timoun mèt la, ki pa gen kapasite ase pou ke yo leve timoun, yo grandi timoun, epi yo pa ka asime vrèman vre responsablite yo paske yo pa gen yon matirite pou yo grandi timoun, pou yo jere timoun, epi ou pral wè ke tout pwoblèm ke nou genyen nan sosyete nou an, yo menm yo pral rive poze. Ou konprann? Paske timoun sa yo yo menm vrèman vre yo potko prè pou ke yo grandi timoun. Oke? Sa vle di paran ou gen yon travay pou fè. Ann sispann bay timoun yo presyon nan vi yo. Men ann kòmanse pa mete timoun yo chita sou vi yo. Mete yo chita pou n dyaloge avè yo. Pou n fè timoun yo zanmi nou. Montre yo kòman yo kapab reyisi. Alò, reyisi vi yo. Sitou sur le point de vue sentimental. Fè fòme timoun yo seksyèlman. Paske m panse si tout fwa ou menm ou fè des expériences toujou, menm si ou pa ta gen yon fòmasyon entèlèktyèl, ou pa yon entèlèktyèl, so m ka konprann sa. Ou gen dwa, menm paran li menm li gen dwa pa t al lekòl, gen yon ansanm de bagay li pa t konnen, men vi avèk eksperyans ou, ou kapab pran des exemples clairs, concrets pou montre timoun nan ki posiblite li kapab itilize pou l kapab rann li reyisi nan vi sa a. Èske w konprann? Paske gen yon fason ke w leve timoun nan, gen yon fason ke w pale avèk timoun nan, m garanti w ke ou pa bezwen pè pou li. Alò, kèlkeswa moun nan li ta prezante devan l, men l konnen reyalite yo deja. Ou konnen se yon bèl bagay lè timoun nan li konnen reyalite yo deja. Menm si yon lòt moun ta vle fè l konprann kwa ke se swa, ta vle mete, ta vle enkane yon lòt bagay nan lespri li, li gentan konnen l deja. Sa vle di sa yo pral pale l de li an, se yon bagay ke l konnen. Epi ou pran des exemples ki konkrè. Montre, pale avèk timoun nan de kèk moman ke ou viv oubyen kèk sitiyasyon ke ou viv, kèk bagay ki prezante sou vi ou deja. Si toutfwa ou menm ou estime ke ou te echwe nan yon eksperyans ke ou te fè, ou ka toujou pran sa kòm yon egzanp pou montre timoun nan, men tèl eksperyans ke m te fè, m echwe. Men kisa k koz ke m echwe ladan l? M pa ta renmen ou menm ou tonbe nan menm sitiyasyon avè m. Si toutfwa ou menm ou santi vi w ap mennen an se pa yon vi ki vrèman alèz pa rapò avèk fason ke ou ta vle viv epi ou santi nòmalman se sa ki koz oubyen se sèks etc ki koz ke w ap viv konsa, so ou ka toujou pran sa kòm des exemples pou montre timoun nan. Antouraj ou tou, ou kapab jwenn kèk egzanp so pou prezante devan timoun nan pou montre l men kijan, men kijan, men kijan, men kijan, men kijan tèl bagay, tèl bagay ta sipoze ye, men kijan l fin fèt, mentenan, e men kisa ki koz ke sa li menm li rive. Pitit mwen, e m pa vle w tonbe nan jan de vi oubyen jan de sitiyasyon sa yo. Mentenan, ou montre timoun nan lin, wout, chemen ke l dwe swiv lan. M panse ke sa, li menm li vrèman enpòtan. An nou sispann lage timoun yo vag konsa sou kont lekòl, sou kont legliz. Wi, ann sispann lage yo sou kont lekòl, sou kont legliz, sou kont sosyete a. Paske, sosyete a li menm li p ap konstwi timoun nan pou ou. Meyè konstriksyon an se ou ki kòmanse, ki pou kòmanse l. Paske si ou jis lage timoun nan sou kont sosyete an, m garanti w ke fwi ke w ap tann nan men timoun sa, ou gen dwa pa rive jwenn li. Si w ap tann li, paske lekòl pa fè fòmasyon seksyèl pou timoun. Legliz an swa pa fè fòmasyon seksyèl pou timoun. Mentenan, ou gen yon responsablite etanke paran. Sa yo se premye devwa ou. Se ou k pou fè l. Se pa yon moun pou kite fè l pou ou. E se si, si se yon moun ou kite k al fè l pou ou paran, m p ap ba w manti, w ap regrèt, w ap regrèt de sa. Ok? Paske nou gen twòp timoun k ap fè timoun nan peyi a. Twòp timoun ap fè timoun nan sosyete. Ou konprann? Imajine w, timoun 15 an, timoun 14 an. Paske nou pa ka, nou pa nan yon è pou ke timoun mèt la, pou ke w jwenn yon jèn, ou jwenn yon timoun k ap fè pitit pa inyorans. Alò, nou nan venteyinyèm syèk. Men non, nou pa ka nan yon syèk kote ke timoun ap fè pitit pa inyorans. Kòman sa? Pa inyorans. Men non, fòk aske yo kòmanse konprann. Si tout fwa timoun nan li menm li chwazi fè pitit lan, li konnen li vle fè pitit lan. So, epi l pran pitit li. Men fòk aske nou kòmanse pa ansenye yo. Alò malgre sa li menm tou li se yon responsablite pou ke legliz, pou ke dè enstitisyon yo menm yo ta pran an liy de kont. Ou konprann? Men mentenan, nou chita sou kesyon fanmiy lan, paske paran yo, yo gen yon devwa. pou sa. Pou se yon responsablite ke chak paran li menm li genyen. Pou ke nou kòmanse pa antre nan fòmasyon seksyèl timoun yo. Nan fòmasyon seksyèl. Pa bliye nou di w fòmasyon seksyèl la, li pa chita sèlman sou fè bagay. Ok? Men mentenan nan yon lòt videyo, n ap pale plis de seksyalite an. Lè sa n ap pale an gwo de seksyalite. Ok? N ap pale plis de sa nan yon lòt videyo. Men, chè paran, nou ankouraje w, ann kòmanse pa patisipe, ann kòmanse pa kontribye. Ann jis pa lage timoun yo konsa, men ann nou kòmanse pa pale avèk timoun yo, dyaloge avèk timoun yo, pale avèk timoun yo de kò yo, pa bay timoun yo manti. Lè timoun nan mande w kisa sa ye nan kò l, di l mo a, di l bagay la jan li ye a. Epi fò nou pale avèk timoun yo, montre timoun yo ba yo. Pa egzanp, timoun nan vini avèk ti bouboun nan, li pa konn sa l ye. Li di w, manman, kisa sa ye? Fò w di timoun nan sa rele bouboun. Èske w konprann? Timoun nan vini, li mande w, papa, kòman sa ye? Fò w di timoun nan, papa, sa a rele, fò w di timoun nan, alò, timoun nan, sa a rele kòk, sa a rele peni. Èske w konprann? Alò, peni an se pou fransè. Mentenan, men kòk lan, se mo kreyòl la nou dwe di yo. Pa panse ke m pa konprann ke m biza nan langaj mwen, nan fason ke m pale. Men nòmalman, nou pa sipoze kache timoun yo reyalite sa yo. Ou konprann? Fò nou pale timoun yo de fè bagay. Fò nou pale timoun yo de kò yo. Fò nou montre timoun yo kò yo. Pou nou montre yo, pou yo abitye avè yo. Epi pou yo konnen kòman pou yo jere yo. E nou pou montre timoun yo kòman pou yo jere kò yo. Ou konprann? Fò montre timoun nan dabò kòman pou l jere kò l. Si w pa fè sa, sa k ap fè l pou ou? W ap jis kite, ou pral di, oh non, e pitit mwen lekòl, sesi, sa pa. Oubyen gen paran tou, yo di w, ah, pitit mwen twò piti, m pa ka pale l de yon seri de bagay. So, oubyen, lè timoun nan di yon bagay nan kay la, pa egzanp, timoun nan ap pale, li di konsa, e, zo, zo. Epi, ou rele, ey, pa di sa, pa di betiz! Oh, w ap di betiz sou moun kote w jwenn pawòl sa? Oh! Men non! Ou dezòd, e timoun dezòd ou ye, w ap di betiz sou moun. Men sa pa betiz. Li pa betiz an reyalite. Timoun nan li dwe konnen yo dabò e ou pou montre timoun nan yo. Ok? Yo pa betiz. Fò montre timoun nan yo. Li dwe konnen yo. Ou konprann? Ti fransè a mèt la, si l di vajen, pèsòn moun p ap gen pwoblèm avè l. Vajen. Men vajen an kreyòl. Kòman w di vajen an kreyòl? Hum? Ti fransè a la peni. Men kòman w di peni an kreyòl? Sa vle di, fòk nou aprann, fòk nou aprann mete bagay yo nan sans yo. So, an nou pa viv avèk ipokrizi. Paske trè souvan, gen ipokrizi nan fanmi yo. Menm nan leve timoun yo, gen ipokrizi. E se la, wi, e se la timoun nan li menm li pral echwe nan vi l lan. Paske l pa t konnen. So, li jis ap grandi, li pa konnen. Mentenan, ou jis ap di timoun nan pa fè renmen, pa fè mennaj. Men yon lòt zanmi li menm ki gentan fè eksperyans, ki pral di, o pitit, m p ap ba w manti, m gon nèg mwen menm, nèg sa gon fason l dous, li sesi, li sela. Èske w konprann? Nèg sa gon fason l manyen m, fason l touche m, pitit. O, se bagay. Èske w konprann? Mentenan sa, li gentan kreye yon anvi lakay timoun sa. Pou l al chèche konnen an reyalite. Li menm li pa t konn yon seri de bagay, yon zanmi li menm li pral pèsiste, li antre ladan vi avèk eksperyans ke l fè, epi w pral wè lòt semèn nan, timoun sa, yn fwa ke li tchoup, li antre nan reyalite an, epi lè w gade, yon bout vant vin jwenn ou. Sa vle di, se paske timoun nan li menm li pa t konnen. Epi lè sa ou pral bay timoun nan potchay. Men non, ou pa oblije bay timoun nan potchay pou sa. Pa bliye li fè l pa inyorans paske gen bagay ke l pa konnen nan vi an. Ok? E lè sa ou pral di, oh, timoun nan se ti pa bon, se ti sela. Men non, ou gon, ou paran, ou koz. Asime responsablite ou ke ou koz. Ou koz sa k rive an. Ou patisipe nan sa k rive an, ou kontribye ladan l. Paske devwa a, ou pa asime l. Responsablite an, ou pa asime l anvè timoun nan. Ou jis kite se timoun nan li menm ki pral fè eksperyans pa l. Men, lè w pale avèk timoun nan, ou di timoun nan men kisa ki gen nan vi an, timoun nan li menm li gentan konprann, men ki lè w dwe fè bagay, men ki lè w ka fè bagay, men kisa fè bagay la li menm li kapab ofri w. Men, pou ke li ofri w bonè, men ki lè w sipoze fè l. Pou ke ou viv byen, so, men ki lè w dwe fè l. Ou kapab pran dè egzanp avèk kèk moun ki reyisi deja nan vi yo, epi pou montre yo, si w bezwen tankou entèl, men ki jan, men ki lè, fòk ou tann lè w, men ki lè. So, ou konprann, ou pale avèk timoun nan. Ou pale avèk timoun nan. Epi w montre li men kisa fè bagay la li menm li ka koze. Gwosès prekòs la. Fò w pale avèk timoun nan pou sa tou. Si w pa vle echwe vi w, ou pa vle bagay, men ki lè ou dwe antre nan vi seksyèl, men ki lè w dwe nan fè bagay. Ou konprann? Alò nou ankouraje w, an nou asime responsablite nou. Chak grenn paran, panse avèk responsablite ka sa a mentnan ke w vle, ke w dwe asime anvè pitit ou an, pou ke li menm pèsonèlman li kapab reyisi vi l, e pou ke timoun yo, yo pa echwe nan sans sa. Sa vle di pou ke se fè bagay, se nan fè bagay mèt la, timoun ou an li menm li pral echwe. M espere ke videyo sa, li te fè w plezi. Nou espere ke ou satisfè. Alò nou ba w posibilite anba videyo an pou kite yon ti kòmantè epi di nou ou menm pèsonèlman sa ou santi, pataje avèk nou emosyon pa w, epi ou kapab toujou mande nou ki tip de videyo ke ou ta renmen nou vini pou ou, e se si nou mete nou disponib pou sa. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, epi ankouraje nou avèk de kòmantè, like, èske w konprann, jis pou kapab ede nou fè plis toujou. Nou swete ke ou te satisfè. Mèsi bokou.